Kòm yè swa w te fatige, nou pa t gentan pale. M te bliye di w m gon moun mwen k ap mete m nan polis la wi. M te bay non w tou, men m pa konn sa k ap fèt. Sa w di nan sa? Monchè, m p ap ba w manti. Lapolis sa pa enterese m menm. Inivèsite m wè devan m. M p ap ba w manti. Bon, m gentan bay non w. Sè w la te ban m nimewo NIF ou. M kwè enskripsyon gentan fèt. Kòm se ou k konn sa w ap fè tou. Gade, ou te gen yon ti fanm ou ta pral pale m yè swa. Ou pa t gentan di m anyen sou sa non. Rakonte m sa k te pase non. Yeah man! M t ap bliye pou m te di w sa. Yè swa pandan m ap vin Pòtoprens lan, m rankontre yon ti fanm man. Monchè, ta sanble manzè sot lan lanmè a mennaj li. Li l ap fè jalouzi. Nèg la met fi a atè. Se mwen ki t antre Pòtoprens a fi a. Bèl timoun wi man. Bon Patrick, ou di m se yon nèg ki fè yon fanm sa? Yeah man! Ou di se pa yon fen dekò pou l te ka jwenn woulib? Ki bagay w ap di la a man? Li pa t menm vle pale avè m non. Se mwen t fòse l wi. E anplis, m pa gen machin. On woulib m mande. On woulib ki mennen nou Pòtoprens. Eskize m monchè, m wè sa enposib. On gason k fè on fanm sa? Wi, jan w wè m di w la. Yo, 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 men fanm nan wi menn. Daphné, Daphné, cheri fè yon ti tann mwen. Eskize m ojis. Eskize m kisa? Johnny, ou gen kè vin pale avè m? M renmen m wi Johnny. Aprè sa ou fè m di dimanch pase la, men monchè. Non, m te an kolè. M pa t konn sa m t ap fè a. Donk, ou ka eseye konprann mwen. An, ou te an kolè? Ou lage m kote pi lwen m pa konn kote a menm, m pa konn pèsonn, sa k pou di w m pa t mouri? Sa k pou di w se pa zo menm ki la en? Lè m te retounen vin dèyè w lòt bò a, m ap ede rele w byen fò. Anplis, m fè yon ekip t ap ret tann ou wi cheri. Pa rele m cheri, w ap fè m plis enève. Kòm m wè w trè enterese menm, m mèt lage dèyè manzè wi. Ou pa bezwen pèdi tan non. Ya. Misye ba w chans ou wi. Sa w di a e vre. M santi yon bagay. Sa k la mesye? Dany Love! Yon ti konpayèt m ap manje la a wi. Sa w ap fè? Ah, gen de bagay ou pa ofri moun monchè. Ou pa ka di non. Li gou a m vle. Depi maten non. Ban m toude de bagay lè w fini menn. Depi maten, sa w wè la nan djòl mwen. Jan w renmen manje. Sa gen la Danilo, Sa gen la papa? E ba nou la. Anhan. Sa gen la menm? Dènye grenn, dènye ti grenn konpayèt sa te rete a. Pa gen danje non. Ojis, padone m pou yon dènye fwa. M p ap aji konsa ankò. Padone? Se tout tan mwen padone w Johnny. Sèt fwa si se fini oke. Moun ou te kite sou wout la, li pa vivan ankò. Kounye a, se yon lòt moun ki la dakò? Men, fò w aprann padone machè. Se tout tan mwen padone w wi Johnny. Jis fè sa pou mwen pou yon dènye fwa. Non, e m di w non, sèt fwa si Johnny ase. Ou konnen sa p ap fasil. W ap fè m menas pa vre? Non, jis pou m di w ke nou p ap ka ret konsa. Ebyen, mwen pran desizyon m. À partir d'aujourd'hui, toi et moi, c'est fini. Yo, Johnny, telefòn pou ou, man! Yo, di m okipe, man. Fanm ou yo ap rele w, al pale avèk yo. An pasan, kot telefòn mwen an? Ban m telefòn mwen. Yo, Pouchon, m wè! Pran telefòn nan bwat a granmè. Bon, mesye, lè grangou m k rive la, ou konnen depi m grangou m pa jwe. Oh, Sa m konnen, toujou grangou menm. Kounye a moun vin la, tout di moun al lakay yo fini. Kòman de a te ye menm? N ap gentan pale, n ap gentan pale. Gade! Pa bliye lè fini pou tounen vin jwenn mwen non, pou n al regle sa n te pale a. Sa l ye la a? Enskripsyon an monchè! Ah, ban m gade, ban m gade sa pou mwen. Ah, bon se ou k konn sa w ap fè tou. An pasan, m wè ekip nimewo ap rele w. M pa konn youn ladan yo non. Ojis, m pa kwè sa enterese w ankò, oke? Bon, gen bagay ki pi enpòtan pou m regle. Espere ke w byen konprann mwen, kite m an repo m. À partir d'aujourd'hui, toi et moi, on n'est plus ensemble. Dakò? Adieu! Daphné! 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 Shit! O sè m, kòman w ye la? Nou la wi frè m. Poko gen anyen pou manje la? Poko gen anyen non men manje a prèske kwit. Ouf. Mwen grangou wi jodi a. Sa l do gen la? Do ap mouri aswè a, sa l do gen la? Yo. Yo man, jan m wè Daphney al genlè bon jan fache wi man. Yo, konn bouzen an di m li kite m tout bon man. Bagay! Konn manzè pa gen sa nan men l. Sa m konnen man. Oh, ou menm wi. Sèt fwa si l genlè seryez wi man. Yo men kòmsi man, ou pa mande l kòman l fè pou l te antre an vil man. Paske. Yo, sa pa pase nan tèt mwen menm non man. Kòmsi m te wè sijè a pa t apwopriye pou moman an. Ou konprann sa m ap di w la? Yo paske gen dwa s on nèg ki te ba l woulib man, epi pandan l nan machin nan man, nèg la twò ap pwofite ba l pawòl man pou pran fanm nan nan men l man, sa w panse man? Woo! Sa w di a bon wi man. Sa w di a e verite wi. Fò n ta teste l wi. E si w ta wè sa k rive, sa w ap fè man? Ou ta renmen wè sa m ap fè? En, men sa n ap fè? Enben ann ale pou wè sa m ap fè. Gad on moun m ap tann depi maten la mesye. Gad talè l ap parèt. Wi pitit, nan blokis m te pran konsa wi. Afè blokis sa pitit se toupatou nan peyi a wi. Ou konnen. Ou menm, chak kilè w fè zong ou? Ah ou konnen, chak semèn fò w fè yo bèl. Humm, se gwo koze. Pa gen lechwa non pitit, sa pou fè. Ou te ban m yon bèl ti zay semèn pase a lè m te vin la. M ap jwenn li? Wi. E sa m konnen, e bon bagay nou ye. M ta renmen jwenn menm ti koulè sa ankò jodi a. Ki koulè? M wè w pa genyen l la non. On bèl ti wouj ou te ban mwen. W ap jwenn li. M ap jwenn li? Daphné? Daph? Sa w genyen? Pitit, m nan diskisyon wi. Mwen te ye la avèk yon moun. Yon diskisyon ki kontrarye m konsa. Diskisyon? Ou gen kontak moun lakay ou? Kisa w gen la Patrick? M pa gen anyen non sè m. Ou ka fè m gade yon minit? Ah Patrick, ou pap vin kòmanse m la non. Telefòn Digicel bon mache nan tout magazen, manyen fè youn vann tande, sa sèlman m di w. Ah, sa pa nan anpil non. Fè m gade yon minit, silvouplè. Se sa m rayi a angran sa wi, l ap mande epi l angran. Antouka men li, m gen sèlman 12 goud sou li. M konnen w, wa fini l. Waw, shit. Patrick, ou poko fini toujou, ou wè kòman w mechan? Non, m poko fè l non sè m. Se kounya m ap fè l non, m poko janm fè l non. Ok, talè m ap vin rape l nan men w la. Talè. Alo? Wi, alo? Wi, alo? Alo, wi. Se Daphné? Se ki moun ki vle pale avèk li? Wi, Patrick. Patrick, comment ça va? Ça va bien. Et pour toi? Ça va. Maintenant, c'est ton numéro? Non, se sè m nan m mande w minit pou m te ka rele w, pou m konn si telefòn ou an nan men w. Oh, e poutan, e kounye a yo ban mwen l la wi, ou ka toujou kontinye rele m sou li. A ki lè konsa? M ka rele w nenpòt lè? Wi, ou ka rele m nenpòt lè esepte a 9 è edmi du soir. Enben ok, dakò, m ap rele w a lè sa yo. Wi, jan m di w la. Wi, ok, jan w di a, a 9 è. A pati de 9 è edmi du soir. Patrick! Enben wi, ok, dakò. Patrick, ban m telefòn nan tande. M ap wè si w pa fini a sèl 12 goud mwen an. Ou gen chans tande, pou tout pale w pale sa sèlman 4 goud yo pran. Kòm se Digicel a Digicel, aprè sa m t ap fè w renmèt mwen l. M t ap ba ou l tou wi sè m. Ou t ap remèt mwen li wi Patrick? On sèl sè a m genyen. On ti bizou. W ap manje anyen ankò? Kè m kontan, m grangou, kounye a m bezwen manje. Gad lè w pa ka tann manje anpil. Pa la ras! Daphné, fè w jwenn telefòn nan. Wi, jan m te di w lan, se pitit lan. Ou t ap pale m de yon diskisyon talè a. A manman w? A moun lakay ou? Sa k pase? Si m di w, w ap sezi. Di w kiyès mwen wè ki devan lakay mwen? Johnny. Johnny? De ki Johnny w ap pale la, Daphné? Johnny! Johnny ou konnen an. E pa ti vagabon sal la, Daphné? Ou tounen nan sèk li ankò? Non men, li vin devan lakay mwen, li vin mande m padon, o, eskize l, li p ap fè sa ankò. Talè, padon tou? pou m tounen avè l. Yo di l ou s on sen k al ekspoze devan w legliz? E sa m ta di tou? Antouka mwen. Ou pa t jwenn yon gode dlo voye dèyè zonbi espire sa? Sa pa enpòtan, lesansyèlman li, Sa pa enpòtan. Lesansyèlman li pran telefòn mwen, m vire do m m ale. Ou pa mwen menm Daphnée. Kisa? Lè m di w m pa vle wè ti gason sa, depi m tande pale de li, humm. Antouka, Avè m pou l te jwenn. Bliye kounye a, m pa okipe l ankò. M byen kontan w jwenn telefòn nan. Ou pa t kraze telefòn nan nan figi l? Ah, ann bay bagay sa vag. E Frantz, kòman l ye? Ah, ou konnen. L ap vire nan vil la. Humm. Atansyon!